Ok, on lòt bagay ankò m toujou di moun, m pa janm nan joure ansanm avèk moun. Moun ap pale nan telefòn ap bay, e goumen m konn goumen mwen menm. Mwen ka ba w on repons epi m goumen. E goumen m konn goumen. Wè moun ki konn joure, yo pa konn goumen. Li pale de sa. Non men fò w pale. Paske moun nan li menm li pap janm montre kiyès li ye. Ya, m te just pa vle pale de sa until mwen fin rekipere account YouTube lan. Ou konprann sa m vle di w lan? Paske menm jan moun nan ka peye pou hack account mwen an, mwen menm tou m ka fè l. M pa sou sa, m pa vle fè moun mal. M pa moun ki konn fè moun mal. Ou konprann? Paske m konnen poukisa li fè sa. Ou konn poukisa l fè sa? Paske l konnen nan Love and Hip Hop, depi moun nan, depi nenpòt moun ki ap gade w nan Love and Hip Hop, kisa l pral tcheke? L pral tcheke YouTube ou. Li pral tcheke YouTube channel ou. Se la l pral chèche w. Li bezwen fè yo wè se li menm sèlman ki anlè, se li menm ki an top. Depi yo tape y ap wè se li menm, mwen menm lè yo chèche yo p ap wè m. Jiskaprezan la, si n al gade sou YouTube, n ap wè, nou pa wè. Ou konnen poukisa m di sa ankò? Si se, li panse m pa konnen, mwen menm mwen gen hacker pa m ki fè rechèch, ki wè ki moun ki hack account mwen, yo peye tèl moun pou hack account mwen, yo wè kiyès. M pa t ko vle pale de sa. Mwen just potko vle pale de sa, m t ap tann mwen fin rekipere account YouTube mwen an avan. On lòt bagay manmzèl fè m ankò, li panse mwen p ap konnen, lè l fin, kòman fè jou Love and Hip Hop ap sot, jou yo anonse m nan Love and Hip Hop, lè m al gade sou YouTube, menm jou an, m pa wè account YouTube mwen an. E pou dat ou gen account sa? Ya, m gen account sa nenpòt 6 a 7 an. Depi m genyen l, yo pa janm hack account YouTube mwen. Epi moun nan se pa vòlè li vòlè l non, ou wè si se vòlè moun nan te vòlè l, m t ap di konsa bagay. Moun nan delete 4 nan videyo m yo. Li antre avèk copy, fake copyright. Li voye bay YouTube, epi yo delete tout videyo m yo nèt ki gen 6 milyon views, m gen videyo ki gen 5 milyon views, 7 milyon views, yo delete tout videyo m yo nèt, sitou videyo konpa yo, tout videyo yo nèt ki gen plis views yo, yo delete yo, epi yo di konsa, oh, Shassy ap poste vye videyo seksyèl, bagay sa yo, e poutèt sa yo delete videyo yo. Pandan sou YouTube mwen pa gen okenn videyo endesan. Jin ou konn YouTube mwen, ou konnen byen. Pa gen okenn videyo endesan sou YouTube mwen. Ok girl, ou hack account YouTube mwen, m ap toujou pi bon pase w. M ap toujou Shassy, m ap toujou pi gran diva ayisyèn nan. E tankou m toujou di l, m ap pran level, m ap pran l ansanm avèk tout fan mwen yo. Avèk fan base mwen genyen nan HMI la m ap pran l. M p ap janm kite fan mwen yo dèyè. E m p ap janm di m kite HMI la paske tout level m ap pran fòk nou ansanm avèk mwen. Paske nou te konnen lè m te ti Shassy anben lè m gran diva a tou fòk nou konnen l. Ban m di w, Gon moun ki di Shassy ap fòse joure. Shassy pa machann pwason. M pa konn kijan yo joure. Li pa machann pwason. Mwen menm se goumen m konn goumen. E machann pwason konn joure. Goumen m konn goumen. Li pa machann pwason, li pa ka konn joure. Ok, on lòt bagay ankò m toujou di moun, m pa janm nan joure ansanm avèk moun. Moun ap pale nan telefòn ap bay, e goumen m konn goumen mwen menm. Mwen ka ba w on repons epi m goumen. E goumen m konn goumen. Wè moun ki konn joure, yo pa konn goumen. Yo lach. E moun ki pa konn. Ya, paske depi manzè wè m li kouri. Li kouri, depi l wè m li kouri. Dènyèman m wè yo te mete yon pa, yo te mete yon bagay yo di konsa, l ap bat ou. Mwen m bezwen wè sa. M bezwen wè sa, men gwosè dèyè w tou lou. Kote w ka bat ti Shassy? Shassy ka file. Kote w ka bat Shassy? Epi yon lòt bagay ankò, m ap fè moun yo konnen. Rete branche. Paske toujou branche show an. Depi nou wè yo anonse m nan show a toujou branche. Pa rate anyen. E poutèt sa wè m monte la pou m ka di nou pou nou ka pa rate anyen nan show a. Paske y ap kreye manti. On lòt bagay ankò m tande l di Ridji oh li pase m quick. E poutèt sa e mwen menm ki number one haters li paske li pase m quick. That's why I'm mad because she pass me quick. Bagay konsa. M tande l ap di. Poukisa w se haters li? Sa l gen anplis ou? Tell me. M tande l pase m vit, li pase m quick. Kijan l pase m vit? Kòman? Kibò? Ou pa gon bon mizik, ou pa gen konpa, ou pa gen mizik konpa. Ou pa gen fan, on fan base. Ok? Se vòlè w ap vòlè pou w ale nan Love and Hip Hop. Ou pa gen anyen. Tout sa w genyen se pran ou pran, ou just fouye men w ou pran yo. Kijan w pase m quick la la? Kòman, kote w pase w pase m nan? W ap di konsa, ou ka fè, ou ka fè yon bon ti tan, ou plis tan pase m an Amerika. Mwen men 5 an m genyen isit. 5 an m genyen isit, m gentan nan level sa epi ou pase m quick? No bitch, ou pa ka pase m quick. 5 an sèlman m genyen wi, m gentan nan level sa. Imajine w mwen te fèt Amerika. Imajine w mwen te fèt la. Kijan, kijan, kisa m t ap ye? La t ap twò piti pou ou. La t ap twò piti pou mwen. La t ap twò piti pou mwen. Paske m gen 5 an sèlman. Ou menm ou la depi w piti, e kounye a w ap fè efò. E a laj ou ye a w ap fè efò. Mwen m kòmanse chante, m te gen 9 an depi m kòmanse chante. M fè hit, premye hit mwen a 16 an. Ou konprann cheri? Ou pa ka pase m quick. Ou p ap janm kapab. Paske mizik konpa m yo gen 7 milyon views. M gen, m gen, an tou m pa ka, m pa konn konbyen views m ka kontwole. Menm si YouTube mwen an gen moun ki al tcheke ki p ap jwenn li kounye a. Pa bliye mwen di nou n ap jwenn, m ap jwenn YouTube mwen back. Ok? M ap jwenn YouTube mwen back. Ou te mèt hack account mwen, ou te mèt fè sa w vle, m ap toujou Shassy. E m ap toujou pi bon pase w. Ou p ap janm pi bon pase m. Ou te mèt kreye zen. W ap di konsa, ou pase m vit. Mwen m ap reflechi ki kote ou pase m vit paske w just parèt ou pase m vit. Pase e poutèt sa m fache. Pase m ki bò? Bon nou tout konn reyalite a. Nou tout konnen se son tit ou vòlè. Ki ou pase m vit. Men mwen byento mwen m wè a vwa tòl mwen an, m pral di m se Queen Opera wi mwen menm. Piga nou di m pa di sa non. Ou di sa w vle w granmoun. Ok. Ou pa bliye granmoun ki di sa yo. Granmoun a moun fou. Granmoun a moun fou di sa yo vle. Ou di sa w vle. Mwen m gen bagay vle m pa vle di yo kounye a. Paske m pa vle di yo kounye a. Paske wè nèg li an toujou ap koze avè m. Men kaka. Yeah. Men koze bon. Yeah. Men, men. Yeah. Men, pwoblèm nan e pa la sèlman li ye, e pa nan Queen of Compas sèlman li ye. Nèg li an toujou ap koze ansanm avè m. Toujou. Toujou ap koze ansanm avè m. An men nèg sa li menm li pa vle wè jip. Mwen menm m pa renmen nèg ki gen, m pa renmen nèg ki gen ti bagay, yo di m misye gen ti bagay. M pa renmen nèg konsa. Woy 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 gen zen gen zen gen zen gen zen. Se nèg ansanm avèk gwo banana m renmen mwen menm. M pa renmen nèg avèk ti banana. Gen zen gen zen gen zen gen zen la jodi a. M pa renmen nèg avèk ti banana. Se nèg gen koze. Bon, gwo banana. Yo fè m konnen ke misye se ti banana l genyen. Ou poko ka jere fanm sa cheri. Non Shassy pap di betiz. Kisa? M pa konn di betiz, mwen konn goumen. M pa konn di betiz. Shassy sa w di la? Desann, desann volume pa w la tande. Put it down. Put it down lovely. Put the volume down. M pa konn pran ti banana, se gwo banana, gwo tòlpin mwen pran. Si w pa gen gwo tòlpin mwen, m ap mete w, m ap mete w dèyè pòt la. Ap vin koze avè m. Gen bagay m pa t konnen, fò m ta vin la aswè a pou m ta konn bagay sa yo. Gen zen m pa t konnen. Zen an prèt. Hein? Gen bagay m pa t konnen mesye. M pa t vle di sa men yo li takinen m twòp. Menm sa m fache a pa sipoze di fè dirèk wi YouTube di fi a e lè bagay lan vini pap lan. M gen moun, m gen hacker tou. M gen hacker tou wi. Paske se yon hacker ki fè w jwenn paj lan back. Si l vle l ka hack ou tou. E m konn konbyen kòb li peye pou hack account lan. Yo ban m tout dosye yo nèt. Non m renmen sa m renmen ti banana. Ti banana non m pa renmen ti banana mwen menm se gwo banana wè. Pal la son ti banana li ye. Montre banana. Pal la son ti banana Shassy. Yo di m misye paske misye dèyè tout fanm. Non de son frivòl li ye. Wi son frivòl li ye li dèyè tout fanm. Wè pat banana sa. Sa twòp. Ti bagay sa yo se twò piti. Sa vle di, pa misye a tèlman piti yo di m, wè ti banana sa n ap gade a, yo di m pa misye a pi piti pase ti banana sa n ap gade la. Jinou mèt rache youn wi. Wi. Ya. Wè. Sa se ti banana a sa. Ya. Degrennen banana a. M ap degrennen banana ba nou. Degrennen banana yo montre nou. Wè, banana sa, li pi piti pase banana sa pi piti pase banana sa. Ok men yo dim ti banana pa misye a menm ou pa genyenl lakay ou Ginou ou pa gen ti banana sa paske se yon ti banana misye gen. Yon ti banana li genyen. Ti banana. An ou konnen ti ou konn ti banana ki sot jakmèl yo ti fig ti malis yo rele yo men yo. Anben son ti malis yo di misye genyen mwen menm I don't get it. Ayayay. I love big banana ok. I love big banana. Gen big banana ka ti yo tou wi. I love big banana ok. Come talk to me. I love big banana. I don't like a small banana, little banana. I love big banana. Big banana piti. Ou pa tande sa yo di foumi pa konn mouri anba sak sik. Mezanmi nou. Moun k ap mande m sekou a timoun nan. Pa bliye nou branche moun ki gen kebo lakay yo branche pou nou gade sa k pral gen la. Pou chase yon timoun piti konsa pou chase nan live la, sa k pral gen la. Gen zen, gen zen, gen zen, gen zen, gen zen. Keep sharing the live, guys. Zen an pwès. Zen an pwès nan men nou. Keep sharing the live. Wi cheri, son ti banana misye genyen. Ba li. Paske mwen menm pa nan nèg, se pa, wè, menm sa, sa twò gwo, m te ka kase sa. Kase l, kase l wap fin wap manje l ban mwen. Manje l fò manje l. Yo di m konsa, gade, yo di m konsa, banana misye a li longè sa. Longè dwèt, pa menm longè dwèt mwen. Paske fanm pa konn kache pou ou cheri. Medam yo pap kache pou ou, yap pale koze w. Paske fanm pa konn kache, sitou lè w pa satisfè yo, nève. Yannick cheri gen gwo koze kap pale la banana. Banana misye a longè sa. Banana.